Ey, timoun, Ayiti p ap peri? Non, Ayiti p ap peri. Bonjou, bonswa. Non pa m se Joseph Jennyflore. Non aktris mwen se Connie. Mwen se aktris nan AJDCS. Jodi a, mwen deside fè yon ti pale konsènan jan peyi a ap dewoule. Bonjou, bonswa. Non pa m se Berlide Neissa, non aktris mwen se Nika, mwen se aktris AJDCS. Jodi a, mwen deside fè yon ti pale avèk nou osijè de peyi nou an. Bonjou, bonswa. Non pa m se Juliana, non aktris mwen se Neidou. Mwen se aktris nan AJDCS. Jodi a, mwen vle pale nou de sijè de peyi nou an. Bonjou, bonswa. Non pa m se Stéphanie, non atis mwen se June. Jodi a, mwen vin di nou sa m santi sa k ap pase anndan kè m pou peyi nou an. Pou mwen byen di nou, mwen pa renmen jan peyi a ye la menm, paske paran yo pa ka al travay, timoun yo pa ka al lekòl, ensekirite, dechoukay tout kote. Mwen ta renmen pou vin gen yon chanjman kote nou ka al lekòl, pou gaz la desann, pou paran yo reprann aktivite yo. Mwen menm, antanke atis, mwen espere ke peyi a p ap ret konsa. Paske fòk gen yon chanjman kanmenm nan peyi a, nou vle chanjman. Pou mwen, pou jan peyi a ap dewoule a, li pa bon pou mwen ditou. Paske premyèman, pou mwen fanm ansent ki pa ka al lopital, moun ki nan prizon ki pa ka jwenn jistis, timoun yo ki pa ka al lekòl. Mwen menm, antanke atis, mwen t ap kontan anpil si pa t gen pwoblèm dlo, gaz, ensekirite. Men, avan m ale, mwen gon konsèy mwen ta renmen ban nou. Malgre jan peyi a ye a, mwen ta swete nou pa dekouraje. Pou mwen, jan peyi a ye a, sa fè m tris anpil. Lè m ap tande istwa lontan yo, Ayiti se te la perle des Antilles. Lontan, touris te konn vin vizite. Kounya, pa gen vizit ankò. Lontan, se te bèl imaj. Kounya, pa gen bèl imaj ankò. Kounya, akoz de ensekirite, ou pa ka soti lè w vle, ou nan lari kè w ap sote, ou lakay ou tout kote w ye, paske ou ka pran bal nenpòt ki lè. Lontan, lè yon timoun ap travèse lari, yon polis toujou akonpanye l. Kounya, nan ensekirite, menm timoun pa epanye. Pa gen dlo, pa gen kouran, pa gen lopital, pa gen lekòl. Nan koze ledikasyon, se li ki ta pou premye baz epi se li ki anba nèt. Mwen menm, antanke aktris, m ap ankouraje Leta ayisyen ak popilasyon an pou n mete tèt ansanm pou n gen yon lòt Ayiti. Peyi a pa bon jan l ap mache a. Sa fè m tris anpil anpil. Pa gen gaz, timoun yo pa ka ale lekòl, granmoun yo pa ka ale travay, menm lopital pa fonksyone. M ap mande Bondye pou li touche kè dirijan yo pou bagay yo ka chanje. Wi, si nou mete tèt ansanm tout bon vre, san ipokrizi, Ayiti ka chanje.